Apati de 17 oktòb la, nou pa pral batay pou n chanje CPT a sèlman avèk ekip blan met sou plas la. Nou pral batay pou n pran pouvwa a. Fòk revolisyon an pran pouvwa a. Fòk nou pran pouvwa a, nou reklame l, nou vle l pou nou chanje Ayiti. Kòmandan, nou prè pou nou pran pouvwa 17 oktòb lan e plis n ap pran pouvwa, nou prè pou sa. Sa k te pase avan l p ap repete la kòmandan. Depi pèp la vle, depi pèp la reponn, depi pèp la pa fè lach, depi l konprann nan ki sitiyasyon l ye, m ta swete yo gad tèt yo, tèt madanm yo, tèt fanmi yo, tèt pitit yo, pou yo wè si peyi a bon. Depi yo pran konsyans ke bagay yo pa bon, yo pran lari a, nou fè sa pou n fè, n ap pran pouvwa a. Sèt fwa si se pa ni blan, ni sektè prive, ni bagay sosyete sivil, ni pil ti vandu sa yo k ap pran pouvwa a. Se nou menm pèp ayisyen k ap pran l avèk revolisyon n nan e n ap chanje leta, n ap chanje peyi. Kòmandan, mèsi anpil. Nou p ap kenbe w pli lontan, n ap kite w al prepare w paske nou konnen ke w gen anpil apèl ke w ap resevwa. Men, nou menm, pèsonèlman, nou mande pou popilasyon an anbake, anbake nan mouvman. E nou bezwen èd a tou lè nivo. Epi, kòmandan, sekirite w se responsabilite w. Sekirite w, nou konnen ke ou dwe ranfòse l e w ap ranfòse l, kòmandan. Pa enkyete w, n ap fè tout sa n kab fè pou n ret vivan, pou n mennen batay la pi lwen ke n kab. Pa enkyete w, men nou di pèp ayisyen an, se sou li n konte.